Hey, Ayisyen, m vin mande nou yon bagay. Pandan moman kowonaviris la, nèg ki te fè 3 mwa lòk peyi a, m bezwen pou nèg sa yo fè Ayisyen ret anndan kay. Hey, ou menm ki t ap swiv nèg politik yo, m sonje atis yo, yo tout te pran lari. Yo te fè yon gwo manifestasyon, yon gwo woumble pou yo te mande kot kòb Petro Caribe a. Li te bon anpil wi. Nèg yo te pran lari, yo te manifeste, yo te di yo bouke ak mizè sa a. Nèg yo te pran lari, yo di barikad yo se avni yo. Jodi a, menm vwa sa a nou te leve pou n te di barikad nou se avni nou an, n ap kanpe dèyè barikad nou an. Eben, politisyen m yo, fè sa pou mwen jodi a, pou pèp ayisyen an, ki bezwen tande vwa nou, ki bezwen solidarite nou jodi a pou kowonaviris la ka kanpe lwen yo. Menm jan nou te fè 3 mwa lòk peyi a, enben fè yon bagay pou yo jodi a. Mete 2 vwa sa yo ansanm, al sansibilize moun ki lwen, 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 lwen nan peyi a. Ey, André Michel, m tag ou la a. Moïse Jean Charles, m tag ou wi. Schiller Louidor, m tag ou wi. Prezidan Jovenel, Youri Latortue, m tag ou wi. Mesye Don Kato, m tag ou wi. Moun ki di y ap ede pèp, y ap pale nan non pèp ayisyen chak jou. Gon bann moun ki sot lwen, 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 nan Tibiwon, lwen nan Jeremi, lwen nan Jakmèl ka Jakmèl, Benè, Lavale, Kotdefè, lwen nan Nòdwès, Plato Santral. Ale sansibilize moun sa yo, menm jan n t ap mache nan chak depatman pou n t al di barikad nou se avni nou, pou n t al fè moun yo kwè nan barikad yo, kanpe dèyè barikad yo. Enben jodi a, apa m poko tande kot youn nan nèg yo pale pou yo sansibilize pèp la pou kowonaviris la? Kote nou mesye? Sa vle di nou pwouve se politik sèlman k bon? Lasante pi bon tande mesye, al sansibilize moun yo. Sansibilizasyon, al aprann moun yo kisa k kowonaviris la. Menm lè ke m konnen nou pa konn kisa l ye tou non. Enben, nou mande Lachin kòman l te fè gen viktwa sou kowonaviris la. Pa mande Etazini non, paske kounye a Etazini bagay yo pi rèd toujou. Kidonk, mesye politik yo, palemantè, ansyen palmantè, primati, minis, laprezidans, mesye fon bagay serye pou peyi a wi. Pèp la bouke, li di l pa kapab ankò. Nou gentan teworize l deja nan bay gwo zam fann fwa, gwo zam moun fè lagè pou al tiye pitit pèp la. Enben kounye a pèp la mande w solidarite. Jan nou t ap leve al fè manifestasyon, mesye atis yo, jan nou te pran cha, m tag ou Izolan, pou n t al fè sansibilizasyon, pou n t ale nan lari a, enben, ale di yo sa. Al lwen nan Jeremi, nou pran machin nou, ale pran mikwofòn nou, ale, al sansibilize moun yo pou yo pa mouri. Nou pa gen bon sistèm sante. Sèlman sa m konnen nou gen, nou gen bon politisyen. Lè bagay la bon pou yo, ou pa janm tande yo. Depi bagay la pa bon pou yo, sèlman, w ap tande yo nan radyo chak jou. W ap tande yo nan radyo chak jou. Mesye, nou ede pèp la, edike l, ba l bon ledikasyon, fè l konnen kisa k kowonaviris la tande. Mwen menm m vin pase la, m pa rete. M gentan gen 4 minit edmi la, m p ap rete non. M ap kite nou ak pawòl sa a. Kowonaviris la pa jwèt pi ka n jwe avè l. Nèg ki di konsa yo genyen remèd yo ka trete l la, Lachin gen remèd sa yo tou wi. Lachin gen tout vye fèy sa yo nou genyen an wi. Sèlman nou pran prekosyon tande. Kowonaviris la pa yon jwèt. Pi ka n jwe avè l non. M ale.